Salut tout moun! Byenveni sou chanèl la pou yon nouvèl videyo. Lè nou te lekòl gen anpil bagay nou te konn etidye, men majorite nan nou konn poze tèt nou kesyon dèfwa pou nou di kisa bagay sa yo ye vrèman e ki sekrè ki kache dèyè anpil bagay nou te konn aprann. Nou menm konn fè diskisyon youn avèk lòt de bagay sa yo nou te konn aprann nan. Nou toujou tande pale de Zeyis, men anpil nan nou konnen sèlman Zeyis se li ki pi gwo dye nan dye grèk yo. Men èske w te konnen ki wòl li jwe nan kilti ayisyèn nan? Si w pa t konnen kisa li reprezante pou nou menm Ayisyen, mwen envite w gade videyo a trankil e jiskalafen pou w kapab konnen tout bagay sa yo ansanm avè m. Si toutfwa w pase sou chanèl la pou la premye fwa e ou renmen travay k ap fèt la, abòne avèk chanèl la e aktive klòch notifikasyon an sou tout, lè w fè sa YouTube ap toujou avize w a chak fwa yon nouvèl videyo poste sou chanèl la. Zeyis, Zeyis se dye ki pi gwo nan mitoloji grèk women an, li se pitit dye Kwonòs avèk dye Reya. Li gen kòm frè avèk sè, Adès, Poseyidon, Demantè, Esya e ankò Era. Kijan Zeyis devni wa de tout lòt dye yo? Avan mwen reponn avèk kesyon sa, ban m eksplike nou yon bagay ki trè enpòtan. Zeyis se pa li ki premye pitit Kwonòs avèk Reya, se pito se li ki dènye pitit, li arive wa se akoz li toujou la a chak fwa frè avèk sè li yo ale nan konba, li toujou la pou li ede yo konbat pou ranpòte viktwa yo. Se la a divinite wayal Zeyis la pran nesans. Kisa ki eksplwa Zeyis? Eksplwa Zeyis se lanse eklè sou tout moun ki pa vle mache konvenableman anvè tout dye yo. Zeyis reprezante avèk yon boukliye e avèk yon foud nan men li. E Zeyis asosye li avèk bèt sa a ki rele èg. Kisa Zeyis transfòme? Antanke dye dè dye, se mèt dè metamòfoz. Li souvan transfòme an towo blan ki genyen de kòn ki fèt an lò. Prensipalman koz li transfòme, se paske Zeyis bèl anpil, li fè sa tou pou li te ka sedwi nou sou tè a. Ki planèt Zeyis reprezante pou nou menm nan kilti ayisyèn nan? Zeyis reprezante planèt Jipitè. Rezon an se paske Zeyis se li k ap dirije syèl la ansanm avèk tè a. Avan ke Zeyis te pran nesans, papa li ki se Kwonòs te toujou devore 5 pitit ki te fèt avan Zeyis yo, e li te predi ap genyen yon pitit li k ap fèt ki ap chase yo tout sou twòn nan. Mwen kwè ke nou sot aprann anpil nan videyo jodi a ki te pale sou Zeyis, ki se wa dè dye. Rete sèlman pou bay avi pa w nan espas kòmantè a pou di m kisa w te panse, bay videyo a yon like si w te apresye ide a. Yon gran mèsi ak ou menm ki te gade videyo a jiska lafen, konnen w trè espesyal pou chanèl la, pou mwen menm se toujou yon plezi pou mwen te pote videyo sa pou ou, tchaw tchaw w ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar. Ayy!